Now, ann nou pase lan yon lòt detay. Detay ke m vle pase a, se ke kòman w alimante otèl la, paske m wè pa gen kouran nan vil la. Bon, pou vil la pa gen kouran. E m pa branche sou kouran vil la tou, paske se yon kouran lè yo bay li petèt nan yon mwa, yo ka ba w 2 jou. E 2 jou a se 3 zèdtan, 4 èdtan. An nou di pa gen kouran. Gen yon konpayi ki Sijè k ap travay aktyèlman la. M gen kèlke avèk mwen la, se NRECA International ki la epi ki pwojte pou bay kouran de Wòch a Bato a Pò a Piman. Bon, sa ap yon reyèl plèzi pou mwen. Men sa pa di pou otan lè yo vin la, m ka kenbe yo a 100 pou 100. M ka branche, paske mwen enskri dabò sou kouran pa yo a. Men, mwen enskri pou yo ban m kouran. Men, kouran pa yo a, m pral itilize l au cours de la journée. Au cours de la journée, lè kliyan vin la, eksetera. Ou konprann mwen? Men an majè pati lajounen, moun yo pa rete la, vrèman. Yo toujou al sou plaj, yo toujou deyò. Men, pou le swa, m p ap ka pran pa yo. Paske pa yo a, a pati de 10 è di swa, 11 è, li pral fèmen. Sa vle di ke yo pa ka ba w volim ke w vle. Sa m ap pale w la, se yon bagay k ap vin nan 1 an. Vè desanm, an desanm mwa ane sa, 2015 la. Men pou kouran, mwen menm pèsonèlman, mwen genyen 2 gwoup jeneratè ki la. Mwen genyen, m te soti Ozetazini avèk youn ke m te achte Connecticut, ki te koute mwen yon 21 kilowat, ki te koute mwen dan lè 14, 15 mil dola. Bon dola. Ozetazini dabò. Epi isi, pandan te gen yon ti aktivite o nivo Lakwa Wouj ki te desann isi a, se te Lakwa Wouj Japonèz, aprè kolera, ou konprann mwen, ki te vin fè kur kolera nan zòn nan. Ki te vin trete kolera, ka kolera isi. Ebyen, m te fè yon bèl ti kòb avèk yo. Ti kòb sa, m te ba yo yon bèl depozit. Epi pandan 2, m ba yo yon depozit ke m achte yon jeneratris, m te bay 9 mil dola depozit. 9 mil dola depozit m bay la, m ap pale w dola US. Epi, m te vin gen yon bill de 600 et quelques dola pa mwa, ke nan 2 zan, ke m te fin peye l. Se yon jeneratris 45 kilowat, se yon dezyèm. Paske ban m bon, anpil fwa, m konn pale, m pale avèk lòt moun ki di, a monchè, yon jeneratris ki bon la, sa w achte yon lòt fè monchè. M di non, non, non. Sistèm blan, gen anpil bagay ki antre nan men. M fè 2 tan Ozetazini, Etazini di w, lè w gen yon biznis, ou sipoze gen 2 bagay, 3 bagay ki pou fonksyone, an ka ke si youn dakò. Ok? E nan school bus la, ou di w pral ouvè konpayi school bus la kounye a la, yo mande w minimòm, pi piti fò w gen 4. Menm si se yon sèl ou k ap pran wout la, fò w gen menm 3 disponib, an ka ke si gen yon pwoblèm. Ou pa vin di m gen pàn, m pa vin kreye tèt la kliyan. Sa k pase w la avan yè, avan yè? Yeah, sa se yon blackout. Avan yè, m bay yon blackout, ki blackout ou ye? Yon kouwa, yon belt, an anglè yo rele l belt, isi an fransè yo rele l kouwa, ki kase. Imedyatman l kase a, m pa fè 5 minit, epi m pati yon lòt jeneratris. Lòt jeneratris la m pati a, imedyatman, sa k pase? Nou jwenn kouran. Paske lè w nan otèl la la, ou fò ke tout klimatizè fonksyone, tout chanm yo klimatize. E pou klimatize, yo pa ka mete nenpòt ti dèlko, eskize m, konsa, konsa, konsa. Sa vle di ke w oblije depanse. Jeneratris la te vini 23 600 dola ameriken. M fin peye l nan 2 zan. E pandan m ap pale w la, m gen 2. Premye a la ap frape pou jis kounye a, se yon mak Kubota. Dezyèm nan se yon mak 46 kilowat la, se yon mak Denyo ke m achte nan Otomeka, nan men Mouskoso. Alò, pou sela, fò m di w sensèman ke mwen pa gen pwoblèm, mwen ankò a la rechèch pou m jwenn yon lòt ankò. Youn nan lè 15 kilowat. Rezon k fè m di w sa, m gen de kliyantèl, pa egzanp, m gen 5 kliyan, m gen 3, 4 kliyan. M pa bezwen pase gwo dèlko sa ke m ap boule, m ap boule 450, 500 dola pou yon sware. Ou konprann mwen kote m ye avè w? E avèk konbyen kliyan? 3 kliyan, 4 kliyan. Kote pwofi a? M pa nan pwofi ditou. Men m oblije fè l. Pafwa m konn gen yon sèl kliyan sèlman. Mwen pati yon dèlko ki ban m lajan ke l peye a, se kòb li ban m nan, se li menm ki pase nan gaz. Bon, m wè sa, paske lè m ale nan lòt otèl yo, moun yo ap chaje w 140 dola, ou 100 dola ameriken pa nwit. E si se ou menm sèlman ki desann nan otèl la, epi lè w mande kot kouran, moun nan di w, o, li pa pral gaspiye gaz li pou yon sèl grenn kliyan. Non, m pa konsa. Men ou chaje l. Non, m pa konsa mwen menm. Men menm yon sèl kliyan vin la, w ap jwenn dèlko nòm, w ap jwenn gwo dèlko ke m bay nòmalman. Menm si kòb ou a vini sèlman m peye gaz la avèk li, m oblije ba ou l. Se sa ki bon. E kliyan sa a, lè m fè l sa, li p ap tounen la. Li p ap voye moun ban mwen. Se konsa m fè reklam nan. Gen yon bann pwopriyetè ki pa ka konprann biznis lan. Yo wè lajan sèlman nan biznis lan. Men ki lajan? Se kliyan ki pou ba w lajan. Konbyen kliyan ki sot la ki voye dè ban mwen? Ki rele m de Kanada, m genyen Antoine, kiyès ankò, m pa ka fin sonje non nèg sa, ki rele m, sa, paske yo te pase la jwenn bon sèvis. M gen yon etranje la, yon blan ki sot an Frans. Li vin la, li menm sèl. Alepòk sa, gen yon kalmi. Epi pandan kalmi an, epi misye fè 5 jou la. Pandan 5 jou a, m ap ba l gwo dèlko. Sètadi ke kòb li ban mwen pase nan gaz sèlman. Enben, menm kliyan sa a, Li rive laba. Li rele m, epi li di m l ap voye 6 moun ban mwen. 6 moun k ap vin travay nan yon travay nan zòn nan, ann Ayiti, k ap vini, y ap vin fè sejou la, paske li pale yo kijan isi a bon. Ebyen, men, o nivo de pri w ap pale a, de 140, 150, 160 dola, mwen, y ap chaje yon kliyan. Mezanmi, m mache anpil. M ale, m al Sendomeng, m al Bahamas, m pase nan tout peyi sa yo. Lè m rive nan kote sa yo, m ap gade pri dotèl. Men, se yon wont li ye pou lakay nou. Men kisa nou bay kliyan konsa pou n ap chaje l 140, 150 dola, men menm konnen pwopriyetè yo p ap dakò avè m. Paske nou bezwen kliyantèl la, nou bezwen touris la. Pou touris la vin la, touris la pa gen pwoblèm lè l vin la, l achte konbyen boutèy bweson, li bwè, li manje, pou l depanse. L ap depanse plis ke sa, ke kote l dòmi, ke kòb li dòmi an, wi. Ou konprann mwen? Ouvè pòt la la. Ya, epi, mete kle a? Tout kontwòl yo, tout kontwòl yo la. Ou konprann mwen? E la ou mete kle a. Un instant. Mete kle a la, li menm, prèske menm fonksyònman. Li menm la, ou pase kle a la, ou konprann mwen, li ba w sinyal. Sètadi ke tout bagay yo la kontwole. Tout bagay limen. Ou konprann mwen? Epi, la kounye a ou vin ou pati. Li silansye. Silansye. Oh. Ou konprann mwen? Li silansye. E konsa l mache? Konsa l mache. Kounye a, si w bezwen ogmante l, kapasite a, ou konprann mwen? Ou ta gen yon kote yo ba w pou akselere l. Se konbyen mil kilowat li ye? Li 45 kilowat. Se li ki koute 23 600 dola ameriken. Ok? Se lè m akselere l, m al akselere l ban nou. Ase lè kounye a la ou genyen plis bagay ki an aksyon, ou oblije ba akselere l. Men li pa anmède otèl la ditou. Li fè silans. Si w pa gen zouti sa yo nan men w, ou pa nan biznis. W ap toujou nan ap achte bagay brikolè, bagay dezyèm men k ap kraze, bagay k ap bay pwoblèm, eksetera. Li menm li pale avè m. Kouman l pale avè m nan, tout bagay li bezwen li ekri l. Lwil li bezwen chanje, li di w lwil la bezwen chanje. Ou konprann? Se sa k fè w oblije peye tout kòb sa. Li di w lwil la bezwen chanje. Ou bezwen, comment dirais-je, dlo l, li di w dlo l ba. Li esplike w tout sa. Li ba w nivo dlo a menm kote l ye. Sètadi ke li computerize. Ou konprann? Sètadi ke w ap met kòb deyò, ou bezwen bon bagay pou tèt pa cho, ou met lajan deyò. Ok. Ou konprann? Se sa ki enpòtan. Bon, n al nan kay la. Kesyon m te ka di w, se ke mwen wè ke ou chaje pou yon koup, yon chanm, mwen wè se 60 dola ke pou ye. And then chanm doub la, ki kapab pran 3 moun, chaje 90 dola. E pou ba moun yo manje le maten, jan ou te di a, bagay sa yo. Men m vin twouve ke se ou menm sèlman ki gon pri trè afab nan peyi a, paske tout lòt kote m ale, otèl ki pa menm nan menm nivo avè w, chaje plis. Bon, sa k fè ke ou chaje pri sa, èske ou fè yon pwofi? Poukisa ke pòt ou pa fèmen e ou still ouvè? Epi mwen, beside ke m wè ke w ouvè, m wè ke w ap adisyone plis. Anpil improvement. Anpil improvement fèt. So, ki sekrè a? Monchè, sekrè a pa anyen. Gen kèlke antreprenè ki nan kad otèlri ki konnen sa tou. Men pafwa, zanmi kan ap jwe yo fè yo konnen sa pi bon, fè sa konsa l ap pi bon. Men genyen tou ki inyore tou. Paske m pa pral di w se mwen sèl. Ou konprann? Pandan m di se mwen sèl la, m pa kouvri tout peyi a. E ou menm, e ou menm non pli, ou pa kouvri tout peyi a pou ta di ke ou pase, ou pase kèlke pa, men m pa pase plizyè. Fò m di w tou, lè mwen vini ke m chaje kliyantèl la, 60, kliyan 60 dola pou nwit lan, epi ke li manje ladan l, ou konprann mwen? E sètadi ke manje a enkli, dejene, peti dejene a, se yon devwa ke li enkli nan frè a, ou konprann mwen, nan kòb ke moun nan peye a. Fò m di w tou ke se nòmal. Poukisa m fè m mete pri m konsa? Se kliyantèl la m ap chache. Se li ki wa, wi, se kliyan ki wa. Paske li menm lè l vini, si l al lòt kote, l gade lè l peye 140, 150, 150, premye sa l ap di, li di men, li gade sèvis la, li gade sèvis lòt la. Finalman, men m ap fè. Gade la, men mwen mande lòt yo fè yon efò. Bagay la di, wi. Paske gen DGI. Lè DGI ap frape w, li frape w di, wi. W ap peye patant, w ap peye frè isi, frè sela. Li pa dous non. Ou konprann mwen? Men pandan tan sa, gen yon fason ou ka absòbe l. Ou pa kite chòk la frape w twòp, ou gen yon fason ou ka absòbe l. Pa gade sou yo menm pandan sa w ap kraze biznis ou. DG yo ka chita w pale avèk li, ou di, bon, kòb sa m dwe w la, la, m vle ba w tan, pou m ka aranje, eksetera. E se yon kote m ye avè w, l ap difisil, wi, men mwen menm, kwè ke l ap ba w yon avi, oswa yo ba w yon papye ki pèmèt ke, an atandan, w ka fonksyone jiskaske w fin peye, epi yo ba w. Men sou kisa DGI baze pou yo chaje w? Men DGI baze, sou kisa l baze? DGI baze, kòm ta di w, genyen yon rapò ke yon rapò finansye pou ba yo, omwen anyèl sou sa. E an menm tan, se kounye a yo vin avè l. Avan pa t gen bagay konsa. Avan se annik rete la, gade imèb la, yo di, ah bon, sa, yon pakèt kòb li ye, bon, yo chaje w. Ou konprann, kounye a, lè yo chaje w, kounye a, yo voye yon voum kòb, moun nan pral nan pale anpil, eksetera. Se lòt bò, si moun nan renmen tèt ou, pa renmen fòm tèt ou menm, se pi rèd. Bon, alò ke sa m abitye avèk yo, nou konn sistèm peyi nou, kouman l fonksyone. Men an atandan, li di vrèman. Men, pou m retounen sou kesyon sa w poze a la, chanm mwen 60 dola, chanm doub 90 dola. Lè w pran yon chanm doub 90 dola, ki vin ba w tèt pa tèt, li vin ban m 30 dola pa pèsòn, nan 90 dola la. Se menm jan si w te pran yon chanm senp, ou gen de moun, li vin 30 dola pa pèsòn tou? Kounye a la 30, wè. Kounye a la, men, moun sa, twa moun sa, m pral ba yo manje. E m pa ka ba yo nenpòt bagay. M pa pral di, ah, monchè, m pa fè kòb la, m pral ba moun nan. Se pwoblèm sa ki gen anpil nan antreprenè yo. Yo di, ah, moun nan pa ban m kòb ase la, m pral ba l tout manje sa. E pa vre, e ben menm ba w manje a. Ou konprann kote m ye avè w? Epi pou 60 dola la, ou sèl 60 dola. Ou de ansanm sou yon sèl li, menm pri a, 60 dola. Epi ou ba moun yo manje ke l de, menm valè manje a. Yeah, menm valè manje a. Se sa k fè, moun yo ap byen manje. Se sa k fè kliyan ki pase isi a, m pako janm jwenn youn ki repwoche. Okontrè, lè yo prale, ban m kat pou m fè reklam pou ou. Ban m kat pou m fè reklam pou ou. E yo, monchè, m pa kache di w, yo fè reklam pou mwen vre. Poukisa yo fè reklam pou mwen? Paske m fran. Lè m vini, m ap pale avè yo fran. M pa ka m pral kache w. Apa m rete m di w m te Ozetazini. M te nan school bus, m di w m te nan taksi, m te nan mouvman ede fè kago, mennen moun al achte machin nan auction. M pa kanpe pou m di w m te Ozetazini, e sou biwo m te ye, m t ap mennen bagay, ou jwenn anpil, anpil blofè sa yo. Ki vini k ap blofe ti pèp la plis, ki antre ti pèp la nan twou. Men m mete yo alèz. Lè chofè taksi a sou motosiklèt la pase la, m di ban m ba w, djòb la m konnen l byen. Djòb la, a, yo di jounen an pa bon non, m di non li bon. Rete ladan l. Ba tèt ou yon lè, di w ap fini a 6 è dapremidi. Ba tèt ou yon lè. Lè w fin ba tèt ou lè a, vin kote m a 6 è, di, w a vin pale avè m. Eksperyans fèt. Gon eleman k ap rele la, ya pa bon, m di l rete. Li vin pou l antre lakay, m di rete ladan l. Nan apremidi, li di m, mesye Sègo, m sezi m fè kòb jodi a. M di non, se la, rete pou rete ladan l. Ba tèt ou yon lè. Se pa annik di l pa bon w ap antre lakay ou. M di m pase ladan l, m konnen l. Sa di ke m se menm avè w. Mwen se menm avè w, taksi pou taksi, bis lekòl pou bis lekòl, eksetera. M konn anpil bagay o nivo sa. Ay branch pa m, moun pa jwe avèk li. E tandi ke, atansyon, m te ale, ou pa konnen m te nan New York Tech. Ou konprann mwen? M te nan kolèj nan New York Tech, eksetera. Mwen drop out right akoz de yon faz matematik ki rive devan, paske e pa zanmi m. Èske w konprann m? Mete moun alèz. Lè m ap pale, m ba w vi m. M pale w vi m, mwen pale w kisa m ap fè, kisa m jwenn la, kisa l ap rapòte m, kisa m konte fè toujou. M pa vin nan bay blòf. Depi w nan bay blòf, se di ke w pa pwòp. Yon bagay m reyalize, se ke ou gen 3 zan depi ou stab nan peyi a la. Wi, wi, m la. Sa vle di ke m pa kwè ke w yon nèg ki gen 60 an. Si w gen 55 an, se petèt kounye a, paske ou pa reyèlman aje. E pou di m ke ou retired, jan ke nou di a, ou retired. Bon. So, ou vle di otèl la pèmèt ou pa retirement ou, e ou retired, èske ou kòmanse ap touche pansyon? Non, m pako retired. M pral retired. Bon, men kòman w fè kite djòb ou lòt bò a menm? Non, m kite djòb mwen laba paske mwen te gen plan pou m te rantre a tèl dat done. Ok. Pou yon espas de 3 mwa, m pèdi 1 an. Lè travay mwen, m di travay m ap demisyone. Travay la di m non, rete tann fevriye. Ou konprann mwen? An 2012, 2012, mwen di ke m ap kite. 2012, novanm 2012, m ap kite. Yo di si m rete tann fevriye 2013, ki bay yon espas de 3 mwa, m ap gen 1 an. Mwen di non, lè a rive pou m rantre. Paske manman m desede, se manman m ki te jere la pou mwen, ki manman m pa la, epi fò gen yon lè dimèt. Lè dimèt se manman, se papa, se pitit, se mwen menm, se madanm. Se madanm. E son kote m ap pale w de lè dimèt. E gala ki fè, lè dimèt la, m oblije rantre. E depi m rantre, m pran travay an men, malgre lè moman difisil, paske lè moman difisil m pa pè l. E m gen des amis ki rele m pa pè chaj. Paske m konn kijan pou m kwè, pou m jere. E m kwè nan Granmèt la, lè l ap, m ap jere, e li mete devan. E monchè, mwen jere pandan 3 zan, pandan 3 zan sa, m pral gen 3 zan, pandan 3 zan sa degzistans sou tèren an la, m kapab di w m pote siksè. Men, pandan 3 zan ou Ayiti, men ou poko touche anyen menm ditou. M pako touche anyen. Tout sa m ap fè la, se sou otèl la. Ke otèl la ban m rantre, ke li antre a pov, ke antre a, e pafwa li konn gran tou. Ou konprann mwen? Se de li menm ke m ap viv. Pansyon an pral ede m la disi trè pwochènman. M pral gen, m gen 55 lan, 55 an, m pral gen 55 lan, lè sa a m ap kalifye pou yon pansyon prive. Ke mwen te nan bis lekòl la ke m te achieve li. Konprann mwen? Paske mwen te ba yo prè de 18 a 19 an. Sètadi ke mwen pral pran pansyon prive sa a, se li menm ki pral ede mwen, èske w konn byen avè w? Paske vin Ayiti san pansyon, se pa bagay w konn jwenn. Ou jwenn moun ki vin Ayiti san pansyon, se moun, kòman yo rele ankò, depòte. Se yon depòte ki vini. Tout moun ki vin la, fò l vin ak pansyon nan men l. Se mwen ki di w sa. Yeah, paske ou pa Enben, mwen se yon, ou di mwen ke paran w te bon an Ayiti ou a laba, ou vin la, paran w milyonè, eksetera, papa w gen gwo biznis, ou antre. Men antre jan w antre a la, san pansyon an, se mwen sèl. Ou wè egzanp m ba ou? Sètadi ke se yon ka ki trè difisil, ki pa vin fasil. Bon, ou te ranje kabann ou? Mwen te ranje kabann mwen, m t ap kòmanse bonè, moun pa t ka konprann mwen, eksetera, se lòt bò. E fò m di jèn yo tou ki ap viv aleksteryè, ni an Ayiti, gen yon seri de bagay pa antre kò nou ladan l. E moun ki mèt bagay la p ap dakò avè m. Ou gen bòlèt, jwe a aza, evite sa. Paske mwen menm pèsonèlman, m te renmen, m te konn jwe bòlèt lontan. A, m te fou nèt, nenpòt m ap kraze kò m nan taksi, m ap jwe bòlèt. Ki bòlèt? Bòlèt kredi. Ou jwe bòlèt kredi, w ap fè tout semèn nan, w ap kraze kò, kounye a la, kou samdi rive, ou pral peye. Depi nan dimanch, nan lotri Sendomeng, m fè l kredi. Kounye a la, men se domaj, m pa genyen, kounye a la, m pral tann samdi, dimanch pou m al peye 5, 600, 700 dola. Ay bay moun fou. Enben, m te gen yon zanmi ki di m, men monchè, ou se yon moun ki dejwe. Moun ki jwe bòlèt, se moun ki dejwe, moun ki fou. Monchè, mo sa te antre fon nan zòrèy mwen, epi m kanpe. E si m te nan bòlèt la, pou jounen an, m t ap Ozetazini toujou. T ap fèk kòmanse pran snow. M t ap fèk kòmanse ap bat snow sa, ap bat nèj sa, fredi sa. Gade, gade nan tanperati m ye, tandike maten an m pale avèk laba, yo di m nan 8 degre. M sot pale avèk madan Paul Bonane toutalè a la, ki t ap mande kijan nou ye, eksetera, t ap pale avèk Pierre André. Epi imedyatman m di, men, li di, men nan tanperati m ye la, men nan mizè yo ye la kounye a. Bon, men m kapab di w, ti paradi a, an atandan m ap goute l, yo di gen yon paradi anlè a, men sa k atè a, m ap goute l an atandan. M swete tout moun ki laba, panse a paradi sa. Vin pale avè m, m ap mete nou nan vwa legal, nan vwa ke frè nou, sè nou ap pale avèk nou. Pou m kanalize nou. Se pa tèren an fasil non. Atansyon. Tèren an pa fasil. Men m ka di nou, atansyon. Men sa pou n fè, men sa pou nou pa fè. Epi w ap wè, nou pote siksè. Epi m retire, bon, gen plizyè pèsonaj ki la nan vil la aktyèlman. N'était-ce pas mwen, yo pa t ap la. Finalman, m bati kay pou yo. M bati kay pou yo, yon bèl mezon modèn. Aktyèlman, m pa bezwen site non. Gen plizyè ki la. Se mwen ki fè reklam depi nan pote tep vini, pote bagay ale pou m di yo vin lakay nou, lakay nou bon, vini. Bon, jodi a, tout moun sa yo se moun yo ki pran pansyon yo. Si w wè moun yo k ap viv la. Bon, gen moun lè kwa te ka mouri deja laba. Kòm lanmò pa depann de nou menm, se Granmèt la k konnen. Men moun nan sou otomobil yo, y ap flannen, y ap, bèl, bèl bagay, lè konsa m kontan, rèv mwen reyalize. M ka site kòm lè Jean Cadet, m ka site Jean Cadet, m ka site Paul Bonane, m ka site Ti Mari, avèk Siko, etsetera, tant d'autres. Madan Valès. Madan Valès sa, menm Madan Valès lakay li a, ti granmoun sa, Madan Valès granmoun nan avèk Hector la, kounye a kote yo t ap ye, fèmen nan yon kay nan prizon. Men Madan Valès nan lari, Victor nan lari ap flannen. Ala bèl vi! Men vi sa fò w travay pou li. Egal la mezanmi, nou menm ki laba. Kote nou ye a, pa kite doub 6 mouri nan men nou. Gen yon ti mo m ta vle di la nan televizyon, m pa ka di li. Kote nou manje, atansyon pa fè lòt la la. Menm si se te plan m. Etazini se yon peyi dopòtinite. Se yon peyi ki voye moun monte. Depi w ale pou travay, depi w gen ide pou travay, depi w gen objektif pou travay, w ap rive. Li pa dous. Men sepandan, apre tout sa n fin fè a, vin viv lakay nou. Vin viv lakay nou. Se pa bon lakay nou bon non. Gen move plan anndan lakay nou. Lè m di gen move plan, gen move plan anndan lakay nou. Jalouzi, anbisyon, sa egziste. Sa rive patou. Èske w konn avè m? M sou tèren an la, gen yon bagay ki di nul n'est prophète de son pays. Pandan m la, m ban m di w, m santi m nan jwayo mwen. Men gen moun ki pa p renmen m. Ok. Men sa pa etonan, paske si Jezi, apre tout sa l te fè sou latè, tout moun t ap gade bèl travay li t ap fè, eksetera, sou lòt bò, se te, e di yo te di, pann li. Pande l, mete l nan, pann misye. E krisifye l. E sa yo t ap mande pou li. Mwen di w pou ti malere ke m ye, pou m ta panse tout moun pral renmen m. Menm Ozetazini n ap viv la, gen moun ki pa renmen nou tou. Atravè lemonn, gen moun ki pa renmen nou. Men si w rete gade sou sa, paske yo pa renmen w Ozetazini, pou w rete pou w ap pini tèt ou, non. Fè premye pa. Fè premye pa. Sèlman m di w, debi yo pa fasil, men kanmenm, fò w vini. Jodi a, moun yo ap viv. E nou menm, e nou menm ki laba, n ap kite doub 6 mouri nan men nou? Ou menm Frantz, ou menm k ap poze m kesyon, èske ou menm w ap kite doub 6 mouri nan men w menm? Bon, men.